Merci pour les fleurs. Annie Alex, ou lakay ou, sou zile a, pou twazyèm fwa. Di m kòman sa ye. Pou twazyèm fwa? Twazyèm fwa, Ebyen cheri, nou la wi. Kot Mana? Kote moun mwen yo mezanmi? Ouvè kò w. Mwen renmen moun yo. Ebyen nou la bon, fò m di nou ke se premye fwa tout full band Zile rantre e mwen vrèman kontan paske youn nan bagay ki te enpòtan pou mwen, m te di ke n ap pran l peti a peti, pas a pa, m te vle ke on lè pou m gen chans pou m rantre avèk on pil timoun ki se Haitian American ki ta di oh, oh nou pa janm rantre Ayiti, gen nan yo k vin la pa menm pale kreyòl, mwen kontan. Paske zile a, mouvman zile a fè yo tounen lakay yo. Gen youn ki sot di m, oh, m gen 35 an m pa janm rantre nan peyi a, se premye fwa m rantre nan peyi a. Mwen vrèman kontan. Gogis la, ki pa janm rantre Ayiti, se premye fwa, m vrèman kontan. Ok, mete nou zile sou sòl la, pale nou de sware yo epi kòman motivasyon nou fè. Bon, aswè a la nou gen Sen Rafayèl, demen nou gen Limonad, e le 30 nou gen Opès, 31 nou gen Okay, premye nou gen Okay avèk Harmonik epi Klass, le 2 nou gen Jeremi, Klass avèk Zile, le 3 epi nou konnen manman Penmba a lakay ba restoran e bal Tizolye! Annie chérie, ouvè kò w lakay ou. M pa vle di se pou la premyè fwa, men si l fèt deja, m pa konn pou yon fanm jwe tout bal sa pandan yon ane. Konsa soti. Bout bwòdè. Fanm deyò, gason anndan. Non, mwen panse ke fanm yo, fò nou kòmanse chanje diskou kote ke oh, fanm pa ka jwe konpa dirèk, fanm gen bagay li pa ka fè. Mwen menm jan m toujou di l la, m ta renmen leve defi pou yo mete Gracia Delva devan m, pou m ap fè 35 bal len dè lòt pou m wè si Gracia ka kanpe avè m. Pou yo mete Pipo avè m. Mwen mesye yo, m vle m di nou sa deja, ban mwen yo. Medam yo ka fè anpil bagay, paske yon fanm ki chita, ok, pandan 9 mwa ki ansent, ki akouche, ki pase pa tranche, pa gen anyen l pa ka fè. Pa gen anyen gason fè m pa ka fè. Ou mèt kwè m. Paske mwen m toujou di sa, m panse ke fanm gen plis enèji pase gason. Nou jis nan yon sosyete ki machis anpil e ke yo toujou panse ke paske se fanm nou ye nou fèb. Se pa vre, nou fò anpil. N ap pwouve sa, n ap kontinye pwouve sa. Jodi a la, nou kapab wè Zile se youn nan djaz ki genyen 10 bal len dèyè lòt. N ap jwe depi an jwen, 13 jwen 2025. Jiska prezan m poko janm repoze. Yè swa, padon, yè swa mwen jwe Pòt Sent Lisi, kote ke nou plen yon sal ak moun, e yo di m pwomotè yo ap plen paske gen twòp moun, e men vrèman, nou pa ka plenyen, nou pa ka plenyen. Se lapolis ki fèmen bal la yè swa a 2 zè 30 ki di ke non bal la fè twòp tan, twòp moun anndan an, lapolis fèmen bal la, e jodi an san dòmi, tout djaz la vini dirèk nan èpòt, so mwen kontan anpil. Rive w la, kòman w wè peyi a, kòman w wè vibe la, kòman w wè fanatik yo? Ebyen depi m rive lakay mwen toujou menm anbyans lan, menm chalè a. Depi m rive la m santi m 10 fanm. M ka bat nenpòt moun wi. Menm bagay la kòmsi gon enèji, m gen anpil. Ayisyen renmen m anpil. Ayisyen renmen m paske yo pa janm sispann pwouve m sa. Se sa k fè li toujou enpòtan ke mwen menm mwen bay love la an retou. E sèl jan m ka fè l se nan bay respè. Epi tou lè m ka remèt kominote a, m fè pou bay de bagay pou kominote a, pou m ka remèt kominote a. Vwala. Ane ap fini, ou ta fè yon ti rezime de sa w fè nan HMI epi sosyal. Ou se yon moun ki gen plizyè chapo, sosyal epi mizik. Ou ta fè yon ti rezime. E nan koze sosyal, rèv nou pa reyalize 2025 lan, m pa panse goal nou reyalize paske te gen yon kan dete pou timoun lari nou te dwe fè. Malerezman, toune Zile pa t ban m chans sa, m panse ke an 2026, m pral fon kanpe sou jwe bal paske m panse timoun yo bezwen yon ti rega sou yo. E jan m toujou di a, yon moun gen dwa gen plizyè chapo, ou ka yon atis, ou ka yon moun, yon patriyòt, ou ka yon moun ki renmen fè sosyal, sa pa vle di ke w nan politik pou sa, ou jis renmen peyi w, ou ta renmen fè ti sa w kapab pou peyi a ka vanse. Men nan koze mizik, yo fenk kare bèl Zile, pou e nou ye, e pa djòlè. Rèd, rèd. Yon mesaj pou fanatik Zile, yon mesaj pou fanatik Anie Alerte. Fanatik Zile nou ye. Se san nou pa genyen Zile, san Zile pa genyen nou. Paske si jodi a Zile ka kenbe tout tan sa ap mennen, se gras a nou. N ap fè 10 sou 10 epi yo menm y ap plenyen, kite yo plenyen. Ebyen, Anie byenvini lakay ou. Ouvè kò w lakay ou cheri. Kare, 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 kare. Doudou! Mesye Marie! Merci pour les fleurs. Annie Alexis, ou lakay ou, sou zile a, pou yon twazyèm fwa. Di m kòman sa ye. Pou yon twazyèm fwa? Twazyèm fwa, twazyèm fwa. Enben cheri, nou la wi. Kot Mana? Kote moun mwen yo mezanmi? Ouvè kò w. Ebyen nou la bon, fò m di nou ke se premye fwa tout full band Zile rantre e mwen vrèman kontan paske youn nan bagay ki te enpòtan pou mwen, m te di ke n ap pran l peti a peti, pas a pa, m te vle ke on lè pou m gen chans pou m rantre avèk on pil timoun ki se Haitian American ki ta di oh, nou pa janm rantre Ayiti, gen nan yo k vin la pa menm pale kreyòl, mwen kontan. Paske zile a, mouvman zile a fè yo tounen lakay yo. Gen youn ki sot di m, oh, m gen 37 an m pa janm rantre nan peyi a, se premye fwa m rantre nan peyi a. Mwen vrèman kontan. Gogis la, li pa janm rantre Ayiti, se premye fwa, m vrèman kontan. Ok, mete nan zile sou sòl la, pale nou de sware yo, epi kòman motivasyon nou. Bon, aswè a la nou gen Sen Rafayèl, demen nou gen Limonad, e le 30 nou gen Opèch, 31 nou gen Okay, premye nou gen Okay avèk Harmonik epi Klass, le 2 nou gen Jeremi, Klass avèk Zile, le 3 epi nou konnen manman Penmba a lakay ban restoran e bay Tizou li ye! Annie cheri, ouvè kò w lakay ou. Annie, m pa vle di pou la premyè fwa, men si l fèt deja, m pa twò okouran. Pou yon fanm jwe tout bal sa pandan yon ane, kote fòs sa soti? Bout bwòdè. Fanm deyò, gason anndan. Non, mwen panse ke fanm yo, fò nou kòmanse chanje diskou kote ke oh fanm pa ka jwe konpa dirèk, fanm gen bagay li pa ka fè. Mwen menm jan m toujou di l la, m ta renmen leve defi pou yo mete Gracia Delva devan m, pou m ap fè 35 bal len dèyè lòt m wè si Gracia ka kanpe avè m. Pou yo mete Pipo avè m, mwen mesye yo m vle m di nou sa deja, ban mwen yo. Medam yo ka fè anpil bagay, paske yon fanm ki chita ok pandan 9 mwa ki ansent, ki akouche, ki pase pa tranche pa gen anyen l pa ka fè. Pa gen anyen gason sèl pa ka fè. Ou mèt kwè m, paske mwen m toujou di sa, m panse ke fanm gen plis enèji pase gason. Nou jis nan yon sosyete ki machis anpil e ke yo toujou panse ke paske se fanm nou ye nou fèb, se pa vre, nou fò anpil. N ap pwouve sa, n ap kontinye pwouve sa. Jodi a la, nou kapab wè Zile se youn nan djaz ki genyen 10 bal len dèyè lòt. N ap jwe depi an jwen, 13 jwen 2025. Jiska prezan m poko janm repoze. Yèswa, padon, yèswa mwen jwe Pòt Sent Lisi, kote ke nou plen yon sal ak moun, e yo di m pwomotè yo ap plen paske gen twòp moun, e men vrèman, nou pa ka plenyen, nou pa ka plenyen. Se lapolis ki fèmen bal la yèswa a 2 zè 30 ki di ke non bal la fè twòp tan, twòp moun anndan an, lapolis fèmen bal la, e jodi an san dòmi, tout djaz la vini dirèk nan èpòt, so mwen kontan anpil. Rive la, kòman w wè peyi a, kòman w wè vibe la, kòman w wè fanatik yo? Ebyen depi m rive lakay mwen toujou menm anbyans lan, menm chalè a. Depi m rive la m santi m 10 fanm. M ka bat nenpòt moun wi. Menm bagay la kòmsi gon enèji, m gen anpil. Ayisyen renmen m anpil. Ayisyen renmen m paske yo pa janm sispann pwouve m sa. Se sa k fè li toujou enpòtan ke mwen menm mwen bay love la an retou. E sèl jan m ka fè l se nan bay respè. Epi tou lè m ka remèt kominote a, m fè pou bay de bagay pou kominote a, pou m ka remèt kominote a. Vwala. Ane ap fini, ou ta fè yon ti rezime de sa w fè nan HMI epi sosyal. Ou konprann? Son moun ki gen plizyè chapo, sosyal epi mizik. Ou ta fè yon ti rezime. E nan koze sosyal, rèv nou pa reyalize 2025 lan, m pa panse goal nou reyalize paske te gen yon kan dete pou timoun lari nou te vle fè. Malerezman, toune Zile pa t ban m chans sa, m panse ke an 2026, m pral fon kanpe sou jwe bal paske m panse timoun yo bezwen yon ti rega sou yo. E jan m toujou di a, yon moun gen dwa gen plizyè chapo, ou ka yon atis, ou ka yon moun ki yon patriyòt, ou ka yon moun ki renmen fè sosyal, sa pa vle di ke w nan politik pou sa, ou jis renmen peyi w, ou ta renmen fè ti sa w kapab pou peyi a ka vanse. Men nan koze mizik, ou fenk kare bèl Zile, ou e nou l ye, e pa djòlè. Rèd, rèd. Yon mesaj pou fanatik Zile, yon mesaj pou fanatik Anie Alerte. Fanatik Zile nou ye. Se san nou pa genyen Zile, san Zile pa genyen nou. Paske si jodi a Zile ka kenbe tout tan sa ap mennen, se gras a nou. N ap fè 10 sou 10 epi yo menm y ap plenyen, kite yo plenyen. Ebyen, Annie, byenvini lakay ou. Oh wi. Ouvè kò w lakay ou, cheri. Merci pour les fleurs. Annie Alexis, pou lakay ou, sou zile a, pou yon twazyèm fwa. Di m kòman sa ye. Pou yon twazyèm fwa? Twazyèm fwa. Twazyèm toune. Ebyen cheri, nou la wi. Kot Mana? Kote moun mwen yo mezanmi? Ouvè kò w. Ebyen nou la bon, fò m di nou ke se premye fwa tout full band Zile rantre e mwen vrèman kontan paske youn nan bagay ki te enpòtan pou mwen, m te di ke n ap pran l peti a peti, pas a pa, m te vle ke on lè pou m gen chans pou m rantre avèk on pil timoun ki se Haitian American ki ta di oh, oh nou pa janm rantre Ayiti, gen nan yo k vin la k pa menm pale kreyòl, mwen kontan. Paske zile a, mouvman zile a fè yo tounen lakay yo. Gen youn ki sot di m, oh, m gen 35 an m pa janm rantre nan peyi a, se premye fwa m rantre nan peyi a. Mwen vrèman kontan. Gon Gis la, li pa janm rantre Ayiti, se premye fwa, m vrèman kontan. Ok, mete nou zile sou sòl la, pale nou de sware yo, epi kòman motivasyon yo. Bon, aswè a la nou gen Sen Rafayèl, demen nou gen Limonad, e le 30 nou gen Opès, 31 nou gen Okay, premye nou gen Okay avèk Harmonik epi Klass, le 2 nou gen Jeremi, Klass avèk Zile, le 3 epi nou konnen manman Penmba a lakay ba restoran e bay Tizolye. Annie cheri, ouvè kò w lakay ou. Annie, m pa vle di se pou la premyè fwa, men si l fèt deja, m pa twò okouran. Pou yon fanm jwe tout bal sa pandan yon ane, kote sa soti? Bout bwòdè. Fanm deyò, gason anndan. Non, mwen panse ke fanm yo, fò nou kòmanse chanje diskou kote ke oh, fanm pa ka jwe konpa dirèk, fanm gen bagay li pa ka fè. Mwen menm jan m toujou di l la, m ta renmen leve defi pou yo mete Gracia Delva devan m, pou m ap fè 35 bal len dè lòt pou m wè si Gracia ka kanpe avè m. Pou yo mete Pipo avè m. Mwen mesye yo m vle m di nou sa deja, ban mwen yo. Medam yo ka fè anpil bagay, paske yon fanm ki chita, ok, pandan 9 mwa ki ansent, ki akouche, ki pase pa tranche, pa gen anyen l pa ka fè. Pa gen anyen gason fè m pa ka fè. Ou mèt kwè m. Paske mwen m toujou di sa, m panse ke fanm gen plis enèji pase gason. Nou jis nan yon sosyete ki machis anpil e ke yo toujou panse ke paske se fanm nou ye nou fèb. Se pa vre, nou fò anpil. N ap pwouve sa, n ap kontinye pwouve sa. Jodi a la, nou kapab wè Zile se youn nan djaz ki genyen 10 bal len dèyè lòt. N ap jwe depi an jwen, 13 jwen 2025. Jiska prezan m poko janm repoze. Yè swa, padon, yè swa mwen jwe Pòt Sent Lisi, kote ke nou plen yon sal ak moun. E yo di m pwomotè yo ap plen paske gen twòp moun. E men vrèman, nou pa ka plenyen, nou pa ka plenyen. Se lapolis ki fèmen bal la yè swa a 2 zè 30 ki di ke non bal la fè twòp tan, twòp moun anndan an. Lapolis fèmen bal la. E jodi an san dòmi, tout djaz la vini dirèk nan èpòt. So mwen kontan anpil. Rive la, kòman w wè peyi a, kòman w wè vibe la, kòman w wè fanatik yo? Ebyen depi m rive lakay mwen toujou menm anbyans lan, menm chalè a. Depi m rive la m santi m 10 fanm. M ka bat nenpòt moun wi. Menm bagay la kòmsi gon enèji, m gen anpil. Ayisyen renmen m anpil. Ayisyen renmen m paske yo pa janm sispann pwouve m sa. Se sa k fè li toujou enpòtan ke mwen menm, mwen bay love la an retou. E sèl jan m ka fè l se nan bay respè. Epi tou lè m ka remèt kominote a, m fè pou bay, de bay pou kominote a, pou ka remèt kominote a. Vwala. Ane ap fini, ou ta fè yon ti rezime de sa w fè nan HMI epi sosyal. Ou se yon moun ki gen plizyè chapo, sosyal epi mizik. Ou ta fè yon ti rezime. E nan koze sosyal, rèv nou pa reyalize 2025 lan, m pa panse goal nou reyalize paske m te gen yon kan dete pou timoun lari m te vle fè. Malerezman, toune Zile pa t ban m chans sa, m panse ke an 2026, m pral fon kanpe sou jwe bal paske m panse ti. timoun yo bezwen yon ti rega sou yo. E jan m toujou di a, yon moun gen dwa gen plizyè chapo. Ou ka yon atis, ou ka yon moun, yon patriyòt, ou ka yon moun ki renmen fè sosyal. Sa pa vle di ke w nan politik pou sa. Ou jis renmen peyi w, ou ta renmen fè ti sa w kapab pou peyi a ka vanse. Men nan koze mizik, nou fenk kare bèl Zile. Pou e nou l ye. E pa djòlè. Rèd, rèd. Yon mesaj pou fanatik Zile, yon mesaj pou fanatik Anie Alerte. Fanatik Zile nou ye. Se san nou pa genyen Zile, san Zile pa genyen nou. Paske si jodi a Zile ka kenbe tout tan sa ap mennen, se gras a nou. N ap fè 10 sou 10 epi yo menm y ap plenyen, kite yo plenyen. Ebyen, ale byenvini lakay ou. Oh wi. Ouvè kò w lakay ou cheri. Kare, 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 kare. Doudou!